Plezi Deden cheri. Kontinye fè moun yo ri. Cheri, jodi a e mwen k baw randevou la demen. Banm fon ti ranje pou cheri. Waw, ala bebe bèl. Wè cheri m baw randevou la jodi a. Kanpe kote w ye a, pa deplase menm, pa deplase menm. Tande m cheri. Cheri, èske w te konnen lè w pa la, lè w pa bò kote m, ki efè sa fè nan mwen cheri? Kòmsi m pa anvi anyen separe relasyon m nan ansanm avè w cheri. Kilè sèl lanmò k ap ka separe nou? E menm lè m mouri m ta renmen yo mete w bò kote m. Paske w itil anpil pou mwen. Cheri ban m di w. Ou wè lè w pa la, m santi m santi m malad, m santi m gon vid nan mwen. E se lè w la wi, m santi gon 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 prezans nan mwen. Menm manje m konn pa manje lè w pa la. Paske m pa gen kouraj pou m achte manje paske w pa la. Waw, gad jan w bèl moun. Se vre tout moun ka bouke renmen w. Ou pap ka gen mwen sèl vre, m aksepte w twonpe m. Paske tout moun anvi posede w. Menm fanm anvi posede w cheri. E fanm yo renmen w plis pase m wi. M wè sa, fanm yo renmen w plis pase m. Men yon sèl ti bagay m ap mande w cheri, m dakò w twonpe m, m dakò w twonpe m, m dakò w twonpe m, men pa kite m. Pa kite m cheri. E si w kite m cheri, m ap mal anpil. Ah cheri, pou m fin di w tout bèl ti pawòl sa yo cheri, kòmsi menm yon ti souri w pa fè pou mwen. E se mwen k ta pou di w wi jan m malad lè w pa bò kote m. Ou wè la m mete w kanpe la, tanpri. Tanpri, tanpri ret kanpe la. Cheri fon ti souri pou mwen. Gad jan moun gen move jan. Oh oh, kòman ou fè gen move jan konsa? Ah cheri, e mwen m pap alèz non si m pa fon ti bizou pou ou. Pèp ayisyen nou pral kriye. I love you, bobo.